Hi guys, welcome back. Hello, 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 hello mes amours. Welcome. Bienvenue nan Jen's Cuisine. Bienvenue mes amours, bienvenue, bienvenue sou chanèl lan. Jodi an guys, mwen pote yon lòt video pou nou. Video jodi an se yon bouyon pye bèf. Men avan m rive pli lwen nan videyo an, kòm toujou, mwen vle pran tan pou m remèsye tout nouvo e ansyen abòne m yo. E ou menm tou ki fèk twouve chanèl lan, m ap mande w pou pa ezite pou abòne avèk chanèl lan, envite yon zanmi, yon fanmi, yon kouzin, yon tantin, nenpòt moun ou rankontre sou chemen w, vini abòne avèk chanèl lan, pataje, like, epi kite yon kòmantè di m ou nouvo. Bienvenue mes amours, bienvenue. Guys, video jodi an se yon bouyon pye bèf. Men vyann mwen gentan nan sèl, zoranj si, sitwon. So m pral lave l, rense l, mete epis. M di avan pou m fè tout sa yo, kite m montre nou kisa m itilize avan m fè pwosès lan. Mwen gen vyann mwen ki deja nan sitwon a sèl, epi mwen gen kreson, m ap mete kreson, m pa fè l avèk spinach. Mwen gen epis pou m mete nan vyann mwen aprè, e mwen gen farin pou mwen fè bòy, donbre, dumpling, whatever jan nou rele l kote nan zòn nou. Epi mwen gen manyòk sa yo la, manyòk la se pa pou m mete kòm viv non, se pou m graje, pou mwen melanje avèk farin nan pou m fè bòy la oubyen donbre jan nou rele l lan. Epi mwen gen bannann, mwen gen tayo, malanga, nenpòt jan nou rele l nan zòn kote nou sòti an. Mwen gen patat ki se sweet potatoes, mwen gen pòmdetè ki se potatoes, mwen gen kawòt, mwen gen yanm blan an, epi mwen gen yanm jòn nan. Sa yo se sa yo mwen pral itilize pou m fè bouyon an. Mwen p ap mete pat tomat, m ap itilize tomat instead. M gen yon ti piman, m p ap ouvri l jan nou konnen m fè a. M gen tout lòt engredyan pou m mete nan bouyon an la. So m te vle fè ti entwodiksyon sa pou nou kapab wè kisa mwen itilize nan bouyon sa pandan m pral fè l. M di konsa fò m montre nou. M pral wè vyann mwen ap pran asid, m toujou di nou sa. Mwen pa janm mete vyann mwen, kou m mete epis ladan l, m mete l nan chodyè, m toujou kite l fè yon 20 a 30 minit nan epis lan chita avan m mete l nan chodyè. M pral montre nou kòman m ap fè sa, men pou l pa nwa. Yanm renmen nwa. Menm si nou pa wè tout, but sa nou wè. Epi, m tou fè l. Konbyen bout m ap fè l la. Mete nan dlo a. Pase sitwon. M kite li. Pou l pa nwa. Ok? Mete ke bèf la, m pa mete lwil. So, m annik, m pa konn si m di nou sa deja, lè m ap toufe vyann, m pa janm mete dlo. M toufe vyann nan avèk asid vyann nan. Li pral fè dlo pou kont kò l. Pou gou a pa lave. So, mwen mete l nan bonm nan. Mwen renmen fè bouyon nan bonm, pa nan chodyè. Si w pa gen bonm, ou fè l nan chodyè, pa gen pwoblèm non, but mwen renmen fè l nan bonm pou mwen. So, kounye a vyann nan li menm li pral fè dlo pou kont. Paske w konnen l lave bagay, li pral rann dlo pou kont kò l. So, m pa mete lwil. Paske ke bèf se yon vyann ki gen grès ladan l. M kite l konsa. Mwen renmen pou vyann mwen byen kuit nan bouyon. Si w fè bouyon vyann nan manke kuit, bouyon pa twò twò gou. So, kounye a la m kouvri l. Lè m fè bouyon, se a bè prèske m fè bouyon. M pa mete lwil nan bouyon, paske ou pa ka fè bouyon pou l plen lwil gra. So, kounye a la li 11 è 6, si nou ka wè nan lè sa la. M pa mete l sou gwo dife, m kite l bouyi. Epi, hi guys! Guys, kounye a la, vyann nan gentan gen 1 è de tan depi li sou dife an. Li poko fin kwit kwit nèt, men it's almost done. So, kounye a sa m pral fè, mwen renmen toufe kreson mwen. Byen pou kreson an gentan gen chanje koulè, bèl koulè, avan mwen mete tout bagay. So, kounye a m ap ajoute kreson an avèk tomat lan sou vyann nan. M renmen, m sèlman renmen mete manyòk nan bòy, li ba l, li fè l gou. So, ou pa bezwen fè sa, oubyen tou si w vle eseye l, ou gen dwa eseye l, pou kapab wè sa m ap di an. Men li pa nesesè pou mete l. Mwen menm mwen renmen l, so mwen fè l. Kounye a m, ok guys, so kounye a la a m fin graje manyòk lan. Yonn nan bagay m pa t montre nou, m te bliye, manyòk lan lè w kale l, ou fin kale l, li gon fil andedan l. M pa konn, m bliye pou m te mansyone sa talè a. Li gon fil, m fann li an de, m te bliye pou m di sa. Fann manyòk lan an de epi retire fil la andedan l epi w graje l. So, sa nou wè ki kouvri a la, se endiv yo. Bannann, ta yo, tout lòt bagay yo. M renmen kouvri yo pou kras. Paske m pa pral relave l ankò. So, kounye a, m ap pase farin nan nan paswa. Sou manyòk lan, m ap melanje yo. M gen dwa pa bezwen mete dlo, rezon, se a bè m ap fè l. Toujou fè si ke w pase farin nan. Ou pa janm konnen, li gen dwa gen ti kras ladan l. Pou m kapab brase farin nan. Li gou wi guys, eseye l si w poko janm fè l avè manyòk lan. Ou ka fè l avè farin manyòk tou, si w vle. But mwen m renmen fresh manyòk lan. So, pou time consuming, si w pa vle nan pèdi tan graje manyòk. Wè li, ou pa, sa a pa bezwen fèt a gan guys. Depi men w byen lave, byen pwòp, ou fè l avè men w. Ou pa bezwen mete gan nan men w pou fè l. Ni graje manyòk lan, rezon ki fè m pa mete gan nan men m lè m t ap graje l lan, se paske pandan w ap graje an, glòv lan gen dwa pran nan graj lan epi l graje plastik lan anndan. Bagay lè w pral manje a, l pa bon pou sante w. So, sa yo, depi fè si ke men w pwòp, ou pa nesesèman bezwen e, kòman di la, mete gan. So, kounye a la, m ap brase l. M petèt ka bezwen ti farin, wè, m pa bezwen dlo non. Mwen sa m t ap di nou, paske manyòk lan, lè w fin graje l, li kòmsi li mouye. Ou mete bè a, ou brase byen. Sèl sa m ap bezwen la, m ka bezwen vide yon ti farin pou l pa twò twò kole lè m pral woule pou m fè bòy lan. Ok? Now I can this inside the thing. Good? Yeah. Ok. So, kounye a m mete de men mwen pou m kapab. Bon, ti bout sa pa te tonbe, m pa t wè. Li pa graje. So, nou wè m pa menm mete dlo, guys. Bè a avèk manyòk lan. Bon bagay m ap di nou la, li gou anpil wi, si w poko fè l, eseye li. Si w renmen manyòk, si w pa renmen manyòk, gen men fè nan, m pa konn si w ka zoom. Kounye a la li midi 56, sa vle di prèske 1 è. Vyann nan gentan kuit. So kounye a kreson kuit ladan l. Sa m renmen fè, li pa nesesè pou fè l konsa ou menm. Si w konn abitye mete viv yo avan w mete bòy lan, ou ka kontinye fè l konsa. Men mwen menm rezon k fè m renmen fè l konsa, mwen renmen mete bòy yo. So, gen moun ki fè bòy lan shape konsa, mwen renmen mete bòy la avan m mete viv yo. Rezon, lè yo twò kuit, yo renmen kraze. Mwen menm, gen moun ki konn fè bouyon, yo bouyi bannann nan apa, apre sa yo mete l nan bouyon an, m pa renmen fè l konsa. Mwen renmen pou bannann nan bouyi nan ji bouyon an pou gou a antre nan viv yo. So, sa m renmen fè, m renmen mete bòy la avan. Gen moun ki fè bòy yo, se konsa yo shape yo. Epi tou gen moun tou ki konn fè l, yo fè l tou won. Men mwen menm m plis renmen long nan. So, m fè l konsa, mwen mete l. Jan nou wè a la, li gen, m te mete ti dlo nan vyann nan pou m ka mete sa. So, mwen mete l konsa. Epi m ap kontinye mete. So, nou konnen m deja, m toujou di nou ke manje se yon art li ye. Ou ka itilize plizyè fason, fason pa w. Ki bon pou ou, ki pi rapid pou ou, ou fè l. Ok guys, so kounye a la, apre yon ti tan, ou fin mete bòy yo, mwen pral mete viv yo kounye a. M bezwen pou nou andedan chodyè a. Li pa vid. So kounye a la m pral mete yo, mete dlo bouyi. Lè m ap mete dlo nan bouyon, m p ap mete dlo frèt. So, kounye a la, m ap mete viv yo. Kite yo. Kounye a la, wè. Nan bonm nan, nou ka wè. M ap kite l konsa. Pou yo bagay apre sa. M pral mete dlo pou bouyon an konfòme li. So nou wè bòy yo. M renmen lè bòy mwen kuit. M pa renmen lè m ouvè anndan l pou l blan, men m renmen lè bòy la gen pou tout andedan l kuit. Dlo m ap bouyi. Bonm nan pa cho, menm si m kenbe la men, si l te cho m pa t ap ka kenbe. So kounye a m ap mete dlo. Nan bouyon an, m p ap met tout yon sèl kou, petèt m gen dwa pa bezwen tout dlo sa. Nou wè sa m di nou an, lè w mete dlo bouyi an, li bon. Li pa detounen bouyon an pou l al re bay, li tou kontinye bouyi. So kounye a la, M pa kwè m bezwen tout dlo sa m te mete nan bonm nan. Nan bonm sa, m ka met petèt yon ti bagay toujou. M al met yon ti magi. M al mete bè. M pa, wè guys, sonje m te di nou, m pa mete lwil, m te mete vyann nan bouyi san lwil. Nou wè kòman anlè l ye. Si m te mete lwil, kounya l t ap bay nèt. Ke bèf se yon bagay ki rann Pi fò vyann isi menm fè lwil. Yo gra. So kounye a la, pral met yon ti magi. Kite l pou l bouyi. Mwen si m gen magi anndan sa la. M mete sa. Magi. Bon, mete anpil. Mete 3. Ok, guys. Mwen kite l pou l rejwi. Bouyi a, li rejwi a, guys. Mete 3 magi. So, kounye a, fè si ke si n ap fè bouyon nan bonm, nou gen bon bonm, paske si se bonm ki renmen boule, bouyon p ap bon menm la. Kounye a la, m ap kite bouyon an sou dife. M mete piman sa a, li gen jiwòf. Mete yon lòt, epi mete pèsi avèk yon ti ten mare ladan. Kounye a la, m ap kite l bouyi. Pou bouyon an pran bon gou l. Ok guys, so kounye a men bouyon an. Nou wè kòman l ap konsonmen. So yon bagay mwen renmen fè, avan m fini, m toujou mete yon ti ji sitwon. Pa mete bagay pou fè l si non, but li bon anpil, li ba l bon ti flavor. Kounye a, mwen ajoute ti ji sitwon an. Epi, nou wè kòman bouyon an, dlo an byen pwès. So, kounye a la, se pwodwi final bouyon mwen. Si nou ka byen wè, m swete nou byen wè. M swete, m kwè se tout pou videyo sa. Pa bliye pou nou pataje, like, abòne, voye yon moun vini abòne, pataje, pataje, pataje. M ap rewè nou nan yon lòt videyo ki pa twò lontan. Bye guys!